Bonjou, bonswa fanmi m yo. Jodi a la nou gen yon ti videyo trè enpòtan kote nou pral pale. E nan 24 èdtan chak moun genyen an, e ou menm kisa w fè ansanm avèk pa w la. Chak ane ki pase, ou konprann, nou genyen 365 jou. Nan 365 jou sa, nan jou sa yo, kisa ou fè? Ou konprann? Pou ou menm. 85 pousan nan nou pa fè anyen, nou jis chita plenyen. Si w se youn nan moun sa yo jodi a la ki gen yon vi ou bezwen chanje, yon fason ou bezwen yon lòt vi, men m ap di w prete atansyon ansanm avèk 24 èdtan ou genyen an chak jou a, kisa w fè avè l? Ou konprann? Se kesyon sa yo ki pral chanje moun ou ye a. Se kesyon sa yo ki pral ede w vini yon lòt moun, kòsi m ta di w menm ki gen rapò ansanm avèk moun ou vle ye demen si Dye vle a. M toujou ap di nou sa, m ap fè yon fason pou m pote yon pakèt bèl videyo pou nou k ap chanje lavi nou. Men an menm tan, si w se yon moun ki nan 85 pousan moun sa ki chita k ap gade televizyon, ki chita, kòsi m ta di w, k ap pale de politik, ki chita k ap pale de foutbòl, ou konprann, ki chita k ap jwe domino, ki chita k ap bwè kleren chak wikenn, ki pral nan pòdi. Mwen m ap mande w, lè w rive nan yon laj ankò, kò sa w genyen an, enèji sa w genyen an pa kapab ankò, kisa w pral fè? Ou konprann? Nou tout nou gen 24 èdtan chak jou. Anvan w kritike yon moun, poze tèt ou kesyon sa. Si kòsi m nan azo menn, enèji sa a m gen chak jou lè m leve nan dòmi an, mwen te chache yon bagay serye m te fè demen si Dye vle m konnen k ap chanje lavi m, èske w t ap jwenn tan pou w al pale yon lòt moun mal? Èske w t ap jwenn tan pou w ap veye sa yon lòt moun ap fè? Èske w t ap jwenn tan tou, ou konprann, pou kòsi m nan di w otomatikman bliye tèt ou nan pwosès sa yo rele lavi a ke tout moun ladan li, tout moun vin la pou yo fè efò pa yo, paske tout moun vin la gen rèv pa yo, tout moun vin la gen pèpos pa yo. Mwen m ta renmen konnen tan pa w la, 24 èdtan pa w la, kisa w fè avè l? Ou konprann? Jodi a la mwen vini m vin di nou ki diferans ki genyen ant moun ki fè 24 èdtan pa yo a ap regle yon bagay serye pou tèt yo, ansanm avèk ou menm ki nan 95 pousan moun ki pa janm fè anyen pou tèt yo a. Anben frè m, sè m, zanmi m, m ap di w sa men, lavi a pa gen ankenn sekrè ladan l. Gade tout moun ki successful nan lavi yo. Yo pa travay menm jan a tout moun. Genyen ladan yo ki fè 80, ok, 95, ok, non, 85 èdtan ap travay pa jou, pa semèn. E ou menm ki deja nan yon pozisyon ke w ap travay pou yon lòt moun, ou pa menm ap travay pou tèt ou. Ou konprann mwen? Se ou menm ki pran plis plezi. Se ou menm kòsi m ta di w ki pa vle fè anyen pou tèt ou. E m di nou sa deja, lavi a pa gen ankenn sekrè ladan l. Se moun ki successful yo nan vi yo, sa yo fè yo, moun k ap pote kritik yo pa chwazi fè menm bagay la tou. Men se la pwoblèm nan sòti. Ou konprann? Ou bezwen menm jan ansanm avèk yon moun ou wè ki rich, yon moun ki gen mantalite ki avanse. Men ou pa pare pou fè ankenn efò l fè. Ou konprann? Ou senpleman la chita pou jije, pou kritike, and then pou veye sa k pa bon lakay moun nan. Enben m ap di w sa zanmi m e vi pa w, kilè w ap fè yon tcheke sou ou menm? Kilè w ap rele sou moun ou ye a? Kilè w ap tcheke moun ou ye a? Ou konprann? Mwen di w sa deja, tout bagay posib nan mond sa la. Se pou sa Bondye kreye mond lan. Nou vin la pou n vin enjoy. Nou vin la pou n vin aprann. Ou konprann? Nou vin la pou n vin fè eksperyans. Se sa k fè m di nou, chache konesans met nan tèt nou. Men pou lavi nou ka avanse, paske konesans se kle. Ou konprann? Ou pa ka avanse si konesans ou pa ogmante. Ou pap ka tounen yon lòt moun si w pa gen yon lespri avanse. E se verite a sa. Enfòmasyon w ap tande yo, èske enfòmasyon sa yo se enfòmasyon k ap ede w nan vi w, espirityèlman, mantalman, ou konprann? Pou w avanse nan 1 pousan moun k ap viv yon vi nòmal yo. Pa gen diferans non, men nan yon monn ou wè ki rich ansanm avèk ou menm. Nan 24 èdtan moun nan mouri w ap endispoze, santi menm bagay la pou lòt moun nan tou ki pa gen kòb la, menm bagay la tou pou lòt moun nan ki rich la tou. Diferans ki genyen, nou jis pa fè menm bagay. Gen moun mwen konnen, depi yo jwenn manje pou yo manje, yo jwenn Netflix pou yo gade, e pou yo jwenn zen sou Facebook, ou konprann? E gen moun mwen konnen tou k ap mande pou yo menm jwenn bagay, kòmsi m ta di w like, entènèt pou yo met sou telefòn yo, jis pou y al griyen dan yo. Gen moun mwen konnen k pa janm resevwa ankenn enfòmasyon ditou, yo la sèlman pou yo kritike. Men si w gen yon vi konsa zanmi m, kòman w espèk pou lavi w chanje? M di nou sa men. Lavi a pa jan nou pran l lan. Bagay yo pa just annik rete konsa ou rive. Fòk nou aprann travay. Fòk nou aprann gen sa yo rele volonte. Lè m di travay, m pa di pou al travay pou moun. Tout bagay nou wè nan mond lan men se ide, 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 ide. Ou konprann? Nou vin la, nou pa janm bay tèt nou yon minit pou n panse pou tèt nou. Nou otomatikman wè tout sa nou wè deyò yo, nou fè foli pou yo. Men jamè pran yon minit, ou konprann, nan 24 èdtan an, pou n menm fokis sou nou menm. Kijan ou kapab fokis sou ou menm? Gon bagay yo rele meditasyon, yo te sipoze montre nou lekòl. Chak jou m pale de sa, m di nou sa, se pi gwo erè, pi gwo pwoblèm nou gen la kounya. Nou menm Ayisyen, nou nan 2020, nou pa konnen egzakteman kisa meditasyon ye, kisa meditasyon ka fè lakay yon moun. Ou konprann mwen? Pase mond sa w ap gade a la, tout sa w wè nan mond lan menn, se yon lòt moun ki kreye l. E ou menm, kisa w fè? Nou tout nou sipoze kite fingerprint nou sou planèt la. Lè n mouri pou yo ka pale de nou menm. Ou ka imajine w, m ta renmen konnen menn. Leve chita manje diri chak jou, gade TV, fokis sou moun ki gentan gen yon kreye yon milyon deja. E ou menm? Jiskilè w ap kapab fè yon bagay pou tèt ou? Jiskilè w ap kapab, kòmsi m ta di w, devni moun ou vle ye a? Ou konprann? Anpil nan nou, nou gen rèv pou nou gen bèl kay, pou nou gen bèl machin. Si se rèv pa w sa, men m ta renmen konnen menn ki rèv ou, kisa w ap fè pou, kòmsi m ta di w, akonpli rèv sa? Kisa w vle fè? Leve chita chak jou al pa piti nou anyen. Men anpil nan nou, pi gwo pwoblèm nou, nou pè kritik. Men, zanmi m, jodi a m ap di w sa, san kritik ou p ap janm ka avanse. Se la m ap di nou, gen pozitif, gen negatif. Pa gen youn ki mache san lòt. Ou konprann? Ou fè byen nan mond sa, yo pale w mal. Ou fè mal, yo pale w mal pi mal. Se konsa bagay la ye. Men mwen, m ap di w sa jodi a, sa ki pi mal, se lè ou rete san w pa fè anyen. Ou konprann? So, kisa w ap kite pou sa k ap vin dèyè w yo? Imajine w fòk ou granmoun, fòk ou gen timoun. Ou p ap ka rete ap pran plezi 24/7. Ase lavi a se level li ye. Gen kèk laj ou rive, ou konprann? Gen kèk pozisyon ou wè tèt ou, fòk ou kapab gen konsyans pou retire tèt ou ladan l. Se sa ki chanjman. Ki moun ou koumanse ki entèlijan? Yon moun ki entèlijan se yon moun ki gen abilite pou l chanje lè lide l di l, lè l kapab pou l retire tèt li nan yon bagay ki pa bon pou l mete tèt li nan yon lòt pi bon pozisyon. Se sa ki yon moun ki entèlijan. Nou tout nou gen 24 èdtan. Kisa w chwazi fè ansanm avèk 24 èdtan pa w la? Ou konprann? Mwen menm, 24 èdtan pa m nan, mwen chwazi edike tèt mwen ansanm avèk li. Anyen pou mwen sou tè sa a pa enpòtan ke chache moun mwen ye a. Fòk mwen konnen ki moun mwen ye. Fòk mwen konnen pou ki rezon k fè mwen vin sou tè sa la. Ou konprann? Èske m vin la pou m fè menm tenten ansanm avèk tout lòt gwoup moun yo? Ke gouvènman an kreye yon sistèm pou yo, and then pou yo enjoy lavi yo pou yo menm yo panse, and then that's life. Ebyen zanmi m ap di w sa men, si w gon konesans avanse jodi a la, ou wè w ka ap gade videyo sa, m ap di w men, vi sa ou wè yo kreye a pa pou ou. Nan 20 tan ankò se ou menm ki pral kontwole menm gwoup moun sa yo. Kòmanse edike tèt ou. Paske nou pa vrèman vre konnen sa k pral rive. Sèl bagay nou dwe tèt nou, nou sipoze reveye, konn byen, konn mal, gen konsyans, gen Bondye anndan nou. Paske spirit Bondye gentan anndan nou. Nou pa bezwen anyen. Nou sèlman bezwen konnen pou ki rezon k fè nou la. Chak moun genyen 24 èdtan. Kisa w fè ansanm avèk 24 èdtan w lan zanmi m? Kisa w regle? Ki aktivite? Kisa w fè ansanm avèk 24 èdtan w lan? Poze tèt ou kesyon sa. Sèl sa m ta renmen w poze tèt ou kesyon. Èske w ap chita la chak ane, w ap di m a gen tan, m a gen tan, m a gen tan? Ou konprann? Paske nan chita di tèt ou a gen tan, w a gen tan, ou p ap janm gen tan vre. Paske lavi a pa gen jou, pa gen nwit, li pa gen mwa, li pa gen ane. Li sèlman gen moman sa la w ap gade videyo a la. Ou konprann? Leve fè yon bagay pou tèt ou. Kisa w vle fè? Kisa w vle aprann? Fè yon fason pou refòme tèt ou. Pa gen okenn moun k ap vini pou vin fè sa pou ou. Zanmi m, èske w pa remake sèl moun ki ka kontwole moun k anndan w lan se ou menm? Rezon ki fè lavi w jan l ye a la a, ou pa janm fè yon pa, se paske ou menm, depi lè w fèt, ou pa janm eseye anyen ditou pou tèt ou, pou nanm ou, pou lespri w, pou vi w. Kòman w ta vle konprann pou w ta retire tèt ou nan sistèm moun k ap plenyen yo? Fè yon bagay pou ou menm. Renmen tèt ou, paske mwen menm mwen renmen w, Bondye renmen w. Si w pa renmen tèt ou, pèsonn p ap renmen w. Ki lè w renmen tèt ou? Lè w envesti nan tèt ou. Kijan pou w envesti nan tèt ou? Fè bagay k ap fè moun k anndan w lan plezi. Pa fè anyen pou lòt moun ke ou menm. Mezanmi, ti videyo sa se te pou jodi a. Aprè w fin gade videyo sa, poze tèt ou kesyon sa. Chak moun gen 24 èdtan, e mwen menm kisa m ap fè a 24 èdtan ban m? Èske ou pran l pou w ap plede rete nan telefòn ou, pou w ap plede swipe, swipe, pou w ap gade kisa lòt moun ap regle, san w pa janm prete atansyon avèk ou menm kisa w ap regle? Pa pran 24 èdtan pa w la, pran telefòn ou ploge l, dòmi, leve, fè menm bagay la ankò. Ou konprann? 2020 rete yon mwa edmi pou ane a fini. Kisa w regle pou tèt ou? Zanmi m poze tèt ou kesyon sa. Men si w renmen videyo sa pa bliye pataje l ansanm avèk yon zanmi. E pa bliye tou like videyo a epi comment yon fason pou m ka pote plis videyo pou nou. Mwen renmen n anpil. Toujou make sure men chak jou nou fè yon bagay pou tèt nou, pou chanje lavi nou, pou chanje moun nou ye. Ou konprann? M di nou sa, pèsonn p ap vin sove moun nou ye a pou nou. Se nou menm ki pou fè l pou kont nou. Mèsi anpil tout moun.